kòb mwen. Komisè Muscadin. M ap tcheke. Nan Miragwàn, kote ke Muscadin dekrete la pèmanans, l ap chache sa yo menm, l ap chache bandi, l ap chache malfra, se pele li pral pale. Se konsa sa ye, mezanmi entènot Machann Zen Ayiti, komisè Muscadin ki li menm mete pye l atè, e nan moman ke n ap pale a la, jodi an ki se samdi 10 fevriye 2024 lan. Vwala, pou lenstan nou toujou ap swiv sa k ap pase la. E aprè nou menm n ap kòmante paske nou menm isi a, n ap ba w son, n ap ba w imaj, wòl nou sa, se pou enfòme w, kèlkeswa kote bagay la ye, nou menm pou nou kapab di w men ki kote li ye, men ki jan sa ap pase. Paske nou menm nou se je w, nou se zòrèy ou, n ap ba w son, n ap ba w imaj. E se nan dinamik sa ki fè nou menm nou la, jodi a, kote ke nan kad yon checkpoint ke lapolis Nip ap fè, lapolis Miragwàn presizeman, ki fè nan lapolis, konnen chèf ekzekitif sa, ki se komisè Muscadin, li menm, l ap verifye idantite de seri de moun, e answit tou, y ap gade èske tout bagay konfòm. E se nan dinamik sa ki fè nou la, nou wè tout polisye yo, tout yo ka, ki akonpanye komisè lan nan kad travay sa. E la, li mande pou fon ti desann. Vwala. Vwala, medam, mesye, nou nan kad yon check-point ke komisè Muscadin ap fè anndan Miragwàn, kote ke nou konnen chèf d'ekzektif la, komisè Muscadin, ki akonpanye ansanm avèk lapolis, kèk polisye ki la e k ap fè travay la pou kapab gade ki sa k ap pase, gade èske machin yo konfòm, si pa gen de seri de endividi mal entansyone ki akonpanye yo. Donk se nan yon sousi pou kapab jere site a, jere gran sid la, jan li bay kèk enfòmasyon, kote ke, vwala, n ap ba w nouvèl nan Planèt News, n ap ba w son, n ap ba w imaj, se nan dinamik sa nou la, pou nou kapab fè w viv sa k ap pase sou wout nasyonal la la, kote ke komisè Muscadin, li menm k ap fè tchèk, k ap fè tchèk nan machin yo, k ap gade kòman sa ye, pale ansanm avèk moun yo, idantifye yo, pou konnen èske yo konfòm, paske nou konnen. Pa gen vyolans. Vwala, zanmi entènot Machann Zen Ayiti, n ap fè w viv kòman sa li menm li ye nan Miragwàn, jodi samdi an, ki se 10 fevriye 2024 la, kote ke komisè Muscadin, ki li menm li met pye l atè, malgre nou konnen papa li nan mòg, men li menm li toujou la pou l bay popilasyon Gran Sid lan sèvis. Se konsa, zanmi entènot Machann Zen Ayiti. Ou kapab wè, komisè a li menm, li met pye l atè, malgre, ou kapab wè, se konsa, komisè a li menm, li ap tcheke tout moun ki ap soti nan kapital peyi a pou antre nan Gran Sid la. Zanmi entènot, toujou pataje chak fwa ke ou menm ou wè live. Chak fwa ou wè live Machann Zen Ayiti, pa bliye abòne, pataje, like. Se konsa, zanmi entènot Machann Zen Ayiti, Nou menm n ap fè w viv kòman komisè a li menm li nan la. Miragwàn, w ap bay fè pwen tchèk, esplike nou. E anfen, ou konnen bandi yo pa chome, pakè pa m nan pa ka chome. Donk sa vle di ke si bandi yo toujou ap vake a okipasyon yo nan kapital la, pwobableman de twa ladan yo gen dwa panse mwen pa nan depatman an, yo ka toujou tante desann nan nivo. Se nan optik sa a ke m desann la jodi an la pou m wè sa m ka jwenn. Mwayenn nan fen janvye a pase nou pa jwenn anyen, bon debi fevriye a la n ap gade sa n ka jwenn nan mitan nèg yo. Men bandi yo la nou p ap ba yo chans ni de prè ni de lwen e menm de trè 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 lwen kèlkeswa kote nèg yo ye sou 27 mil kilomèt kare a nou kwaze avè yo n ap atake nèg yo. Dakò, komisè nou konnen ke te gen yon nèg ou ta rele yon savo, swa sa ou ta di bandi, ou pa jwenn li, men gen moun ki fè entèvyou ansanm avè l, ke misye di l pa bandi. Esplike nou kòman li fè sa. M ap chache misye aktivman la. Kote m kwaze misye, mesye, m ap kite misye atè. Okontrè, m fèk kwaze yon ti frè misye la ki se chofè yon otorite nan depatman Nip lan. E misye te sou yon machin zoriken, ti frè a. M panse ke tip sa te nan machin nan, m tcheke machin nan, m pa jwenn misye ladan l. E si m te jwenn li anba ponp lan, fè m konfyans mesye m t ap kite misye atè devan ti frè a. E si ti frè a ta reyaji tou, lè sa a, krim nan t ap pwolonje lè sa a. Lè w di w t ap mete la, kite la atè a, ou ta pral arete l? Paske wi, m gen done pou misye, m konn tout zak misye fè nan Miami. Lè l di se machin li konn chaje. A? Chofè, chofè. Izo se yon tonmtonm. Ok? Izo e machann tonmtonm li ye. Donk si w kwaze l jodi a, li ka di w e machann tonmtonm li ye. Yon gwo deklarasyon w fè la. Donk yon nèg ki se bandi, sa pa vle di ke li pa gen lòt preyokipasyon. Bon, nèg la gen dwa gwo bò se minis. Li se bandi. Sa w di la a. Donk sa vle di ke nou ap chache, n ap chache misye aktivman. Kèlkeswa kote nou kwaze misye, n ap kite misye atè. Ebyen, ou gen done pou li? Ou gen done pou li? M gen done, m gen done, m gen done, m gen otorite ke misye te sezi zam yo. Mwen gen yon seri de moun nan peyi a la, nèg Maryani k ap rele m, moun tout kote nèt k ap rele m, k ap ban m done de misye. Ou gen gwo otorite misye te pran zam pou yo ki prè pou temwanye? Wi, mwen fè prè pou temwanye. E sesi, menm ajan de sekirite ki se polisye, ki te akonpanye otorite sa a, otorite jidisyè, prè pou l temwanye. Donk pa gen pwoblèm, misye nan depatman an, bon m ap chache misye aktivman. E pa gen ofisyèl ki kapab pwoteje misye nan kèlkeswa machin otorite m jwenn li an. M ap rale misye met atè. Èske w gen enfòmasyon misye ta vini avèk zam sou li nan depatman an? Ankò mye, si li gen zam, kawòt la tou kout. Si li san zam, kawòt la kout kanmenm. Donk, kèlkeswa kote m kwaze misye a la, m ap mache pran misye. Ankò, apa m di w, mwen di w anba ponp Tizan talè a la, il y a 30 minutes de ça, mwen jwenn yon zoureken blanch, ki se yon ti frè misye k ap kondwi l, ki se yon machin yon otorite nan depatman an. Si m te jwenn misye nan machin nan, fè m konfyans, m t ap rale misye met atè. Men machin otorite a menm. Oh oh! Ki mele m ak otorite w ap pale? Ah, lè w nèg ou se otorite, ou gen lejitimite pou met bandi nan machin ou? Oh oh, si Etazini la demen maten nèg la yo jwenn machin, yo jwenn Bin Laden nan machin pitit prezidan an, tou 2 ap mouri wi menn. Pa gen bagay sa non menn. Demen maten yo ta di w Bin Laden vole nan yon tèl avyon, li pral nan tèl eta. Depi se moun ki gen lajan, tout ap mouri nèt. Ap rezon deta, tout ap oblije tonbe. Donk nan optik sa m tcheke misye, m bay misye, e m ap chache misye, fòk m tande yo bay misye lejitimite pou l sikile nan depatman an. M swete otorite sa a, oudimwens moun sa a ki ba l otorite a, nan moman ke m ap chache misye a, m ta renmen kwaze yo ansanm. Ok. Ou atè a la? Wi, m atè a la. Malgre lanmò, ou atè a la? Malgre lanmò, m atè a la. M gen komisè Charles François k ap batay depi plizyè jou la. M gen direktè lapolis la k kenbe depatman Kay, de 3 è di maten k nan lari. M gen komisè Guy Monelus, e m gen delege Ponyon, m gen ti mesye Yves Moyo, SDPJ, ki nan vil la k ap batay 24 sou 24 pa dabsans mwen. Donk jodi a la, m vin la pou m ranfòse yo, m vin la pou m di yo mèsi pou fòs yo, pou kouraj yo, pou detèminasyon yo. Men ou te tande bout ba li menm ki pale, li di li bay ou yon ti pasaj, e pou ou menm. Bon, li ka toujou bay pasaj la, paske nèg sa yo, e swadizan chèf yo ye, pa gen pèsonn nèg ki kapab kontrèt yo, pa gen nèg k ap batay avèk yo vre. Donk, li ka toujou di l bay pasaj. Sa pral depann de sa bòs li di l, de kiyès ki bòs li. Men sof ke Nip la se simityè nèg yo te ye. M ap chache nèg yo aktivman, kote m kwaze nèg sa yo, m ap. Se gendwa se bòs li ki mande l kout ba pou l lese misye pase. Kareman, kareman, nèg sa yo se pòtpawòl gang nan yo ye, se yo gang nan vre. Vrè gang yo, ou pa konnen yo. Men ou menm ou pa gen bòs ou menm? Negatif, m pa gen bòs. Depi w jwenn yo. Si m gen yon bòs se dyaspora l ye. Dayè avantaj ke m genyen menm, lè m kwaze a nèg yo, pa gen pèsonn nèg yo ka rele pou mwen, ki kapab pwoteje yo, ki pral rele m, ki pral di m sesi, sa e sesi. Si telefòn ou sone, yon chèf rele w ki ta di w. Telefòn sone? Wi. Sa m pral di ak yon nèg? Aktyèlman la mwen nan operasyon kiyès ki ka rele m? Pèsonn pa ka rele m non la. Sa m ap fè, sa m ap fè a la ede m vin fè. Ok? Sa m vin fè nan lari a ede m vin fè. Nèg ou wè m ap chache yo la e yo m ap chache. Donk tout apèl m gen pou m pran, m ap pran lè m fin fè sa m gen pou m fè a. E konsa l ye. Gen yon enfòmasyon ou te bay TT, ou di se pa Boutba ki chèf gang e ki premye chèf gang Maryani an. Wi. Sa pa sekrè pou pèsonn non. Tout moun konnen se Rodrigue wi. Rodrigue prezidan Ti Lapli. Se misye ki chèf gang nan. Sa vle di Rodrigue la se moun nan Nip? Wi, li se moun nan Nip. Bout ba li menm li sanse dezyèm chèf gang nan. Twazyèm gang nan e tip sa a ke m ap chache a. Ok? Donk e sa k fè Bout Ba toujou di tèt li se timoun Ti Lapli? Egzakteman. Ok, donk se Ti Lapli ki plase e m te kapab di w Rodrigue kòm chèf gang Maryani an. Donk nèg sa yo ap fè lapli di bo tan, nèg sa yo gen nèg yo atè a la k ap ramase lajan voye ba yo. Sof ke m di komèsan nan Nip lan yo, tout lajan ki pou n ba nèg yo, ba yo l de men an men, pa voye l pa moncash ba nèg yo. Ok, ni bay chofè kamyon nou, bay lajan Maryani. Ke nèg yo voye vin chache lajan. Ok. Komisè gen moun ki di yo ka pwofite absans ou pandan lanmò papa w pou bandi tou anvayi depatman an, kòman w konprann yon tèl deklarasyon? Nou gen yon direktè lapolis la, mwen di w ki nan lari 24 sou 24, gen komisè Charles François ki kenbe lari a tay, gen komisè Guy Montelus ki pa janm dòmi depi m pa la a. M gen lameri de Miragwàn ki nan lari a tou, gen vis delege Ponyon ki nan lari a tou. Ok, donk si nèg sa yo ta kwaze yon bandi, si yo pa vle fè sa pou yo fè a, y ap rele m e m ap rive. Menm si w tande wout bloke e pa pou mwen. Popilasyon an ap ouvè wout ban m pase. E si l defo si se yon yach pou yo pran vin lage m la, m ap jwenn yach la. Paske dyaspora a met yach a dispozisyon m. Men kou nan antèman. M sot nan antèman. M sot nan antèman, m te nan veye a. Yo di m men nèg la la, men ki kondisyon l, m ap kite antèman, m ap depase. Mèsi deja. Mèsi.